Jan predesesè mwen yo te di l lan, samdi k ap 6 desanm, nan lokal nou, Franyovil, Dèlma 75, Enpas Nevada, n ap genyen konferans ekspo ke Kowòdinasyon Peyizan Ren ap òganize. Konferans la ap kòmanse a midi. N ap kòmanse avèk konferans nou avèk agwonòm Pierre Nelby Mathieu, k ap prezante yon konferans pou nou sou enpòtans de consommer local dans le renforcement du secteur agricole. Aprè konferans sa a, n ap genyen ekspozisyon diferan peyizan nan depatman Lwès la. Malerezman, nou anpite pa sèten nan peyizan nou yo, swa Akayè avèk nan rejyon Dèpam nan ki p ap ka la. Men nou itilize moman sa a pou nou lanse yon panse espesyal a yo menm, paske nou konnen nan moman sa a y ap pase yon moman ki difisil e yo ta renmen avèk nou. Samdi, si Dye vle, n ap genyen Kenscoff k ap prezante pwodui marechè, fwi, legim, e y ap genyen espesyalite yo, ki se yon fwi ki rele lokwat, ke sèlman yo menm pwodui l nan Karayib la. E Kenscoff tou ap genyen Café du Soir, ki se espesyalite yo tou. N ap genyen Kwadèboukè, k ap prezante fwi, legim, epi ap genyen lalo ak tonmtonm. Nou genyen Dèlma, Petyonvil e Taba k ap prezante pwodui transfòme, tankou manba, e kasav, fresko, e elatriye. N ap genyen tou yon moun k ap ekspoze, k ap soti Dèlma, k ap ekspoze teni an karabela ki reflete espri peyizanri an. Nan pati kiltirèl la, n ap genyen twoubadou, n ap genyen dans ke peyizan yo menm y ap prezante, ki ap relve, k ap reflete imaj peyizanri an, k ap reflete kilti peyizanri an. An gwo, se sa ke n ap genyen samdi k ap 6 desanm de midi a 4 è nan espas Ren ki nan ri Nevada, Dèlma 75, Franyovil. Mèsi.